Bwa mare mes chers amis, baz 400 mawozo deplimen tankou son dlo cho ou pran, ou metel sou on poul ou fin tiye epi wap rale plim yo avèk otan de fasilite. Dezyèm chèf baz 400 mawozo a la bwè dlo bouch li apre ke yo te fin tire sou on backup boy ki tap fè travay li, anpil ladan yo pran bal la ap resevwa swen nou pral diw kibò anndan kwadèboukè a la a, men enfòmasyon an li pa lòt nou vin retire tout dout nan tèt ou, dezyèm chèf baz 400 mawozo a la a apre ke l te fin blese nan echanj de tir. Towo a la, li bwè dlo bouch li kòman li te rele? Èske lanmò 100 jou se konfime ke l pran bal vrèman? Kiyès moun ankò nan baz la ke ou kapab konn wè chak fwa lanmò 100 jou ap fè videyo ki pran bal? Anndan emisyon sa a, nou pral fè devwa nou. Nou pral vide enfòmasyon sou. Epi yon lòt bò la mes chers amis, bagay la konplike anndan Vilaj de Dye. Izo fè dega, Izo fè dezòd, Izo rale zam li la, tire yon sòlda pou Manno, gwo tòchon ap boule ant mesye yo la. Èske yo pral mete men? Kòman sa li ye? Poukisa Izo poze yon tèl aksyon anndan emisyon sa a? Nou pral eksplike w. Gwo bonjou, gwo bonswa, bèl madam, bèl mesye, kòman nou ye? Non pa m se Wisly Jean, byenvini pou yon nouvèl sòti. Si w renmen travay la, abòne, kite yon kòmantè ou ban nou yon konsèy, pataje pou nou enfòme avèk nou. Chak fwa kite yon like, pa bliye sèl fason pou di travay sa a li rive pi lwen. Move nouvèl pou baz 400 Mawozo. E dezole ak kèlkeswa moun lè n te fin bay enfòmasyon konsènan baz sa a, ke lapolis pase men sou li, ke plizyè nan mesye la ta blese, ki te di ke nou pa konfime etc. Anndan emisyon sa a, nou pral retire tout dout nan tèt ou puiske genyen update, genyen nouvèl sou mesye 400 mawozo yo la. Dezyèm chèf baz sila, Mortimé alyas Gaspiyaj oubyen Gaspiyay an bon kreyòl, ki se nimewo 2 a la, towo sa te blese mòtèlman pandan ke bakòp boy sa t ap fè travay li. Mesye te nan 2 machin, lanmò 100 jou te la tou. Lè yo wè se lapolis yo ouvri kout bal sou lapolis, lapolis mete yo a kouvè, ouvri kout bal, te blese anpil ladan yo, jiskaske poze pòt pawòl lapolis la, mesye Garry Desrosiers kesyon, èske nan mezi pou l konfime ke lanmò 100 jou li ta resevwa bal, lapolis tèlman ap simen bal, yo tèlman pran atenn nan kèlke nan nèg yo, li pa t an mezi, byenke gen anpil bri k ap kouri ki fè konnen lanmò 100 jou li pa mouri, men l ta resevwa bal. Ebyen, pandan atak sila mes chers amis, anpil ladan yo te resevwa bal, pami yo, dezyèm chèf la ki se Mortimé, yo jwenn towo a la mouri nan zòn sa ki rele Perard Latranblè, pi presizeman pou moun ki konnen zòn Kwadèboukè a trè byen. Pami sa k pi koni yo, Ronald Ainsi koni ki se dread sa, ki toujou parèt a vizaj li san bare lè Lanmò 100 jou ap bay yon konferans. Selon enfòmasyon ke m genyen, towo sa li te la, paske nèg sa tounen tou Lanmò 100 jou, li ta resevwa bal e mesye sa yo la yo ta ap resevwa swen kote nan Kwadèboukè, paske pa gen posibilite pou soti byen lwen sa. Epi pou yo t al resevwa swen nan lòt lopital mes chers amis. Donk, lè m di w ke bagay yo rèd nan mesye sa yo, sispann doute, nou p ap janm di w sa n pa konnen e sa ke nou pa verifye. Donk, dezyèm chèf la tonbe. Qu'en est-il de lanmò 100 jou kounya la a, ke de pòtpawòl la pa t an mezi konfime si l ta resevwa bal, nou jis gen enfòmasyon ke l ta trè posib la a pou lanmò 100 jou li ta atenn tou. M toujou renmen di nou sa wi mes chers amis. Tout pwen ou tande a, m pa konn si se pwen virgil, pwen d'exclamation, m pa konnen. Se paske lapolis poko ouvè bal sou ou wi. Anpil nan nèg yo se pè y ap fè sòlda yo pè yo pou yo ka obeyi yo wi. Y ap fè moun nan popilasyon an pè yo wi. Pa gen anyen non. Se kon striktire lapolis mes chers amis, m garanti ou. Kesyon bandi an Ayiti jan Barbecue te di, pa gen nèg ki pa pran nan bal vrèman non. Donk, dezyèm chèf la la, li tonbe. Ronald Ainsi Connu ta resevwa bal ak anpil lòt ankò ki te nan machin nan paske yo kouri. San atè ap kouri kite machin, depi ta gen evolisyon, se ak menm lan. Epi lòt nouvèl, ta sanble gen yon tòchon serye la k ap boule anndan Vilaj de Dye ant 2 chèf yo. Alaverite, Izo parèt plis enpoze l. Se kòm ta di w pa gen lòt chèf ankò aprè Izo, paske Manno li menm un peu entwovèti, Manno pa nèg ki renmen pale, se yon nèg ki parèt plus ou moins sage, entre guillemets, byen ke n konnen nèg sa yo se pa des enfants de chœur ke yo ye. Selon enfòmasyon ki vin jwenn mwen la a, Izo fè gwo dega, Izo tire yon sòlda pou Manno mes chers amis. Sòlda sa a te rele Bèjo, si m pa twonpe m, jèn gason mes chers amis. Misye te nan do Manno, avèk yon wòl ki ase enpòtan. Misye konn konte gwo kòb lè kou yo fèt. Kisa k pase? Misye gen anpil grad, Manno gen anpil respè pou misye. Misye se yon sòlda fidèl. Izo pase misye yon lòd, misye dezobeyi Izo. E Izo, awogan. Izo se moun ki pi jèn nan, ki toujou sou fè aksyon. Jan l toujou renmen dezobeyi l, men lanmò w. Bèjo petèt panse ke lefè ke l pwòch Manno anpil, sa p ap ka rive l. Misye dezobeyi. Izo rale zam li la a, ouvè katouch sou jèn gason sa a ki pèdi lavi l nan kondisyon sila. Sa k lakoz kisa? Anpil moun la a ap mande tèt yo èske Manno pa pral reyaji pou plizyè rezon. Premyèman, ou gen sòlda pa w, mwen gen sòlda pa m. Se vre, se menm baz 5 segond lan. Ou pa ka oze tire yon sòlda m konsa. Sòlda pa tire sou ou, l pa fè anyen k dwòl. Dezyèm bagay, pou Manno kapab sove otorite l sou lòt sòlda ke l genyen yo. Lè sòlda a wè e ou k chèf li, yon lòt chèf swadizan ap trete sòlda k nan do w konsa, donk li pa gen respè ni pou ou, ni pou sòlda w yo. Donk Izo ka kontinye fè l si Manno l pa fè anyen an reyaksyon. Tout rezon sa yo fè moun yo la ap mande tèt yo, èske Manno pa pral fè yon demonstrasyon? Yon demonstrasyon vle di kisa? Baz la ka tou kraze. Paske, alaverite, se Manno nou te konnen kòm premye chèf. Se paske Izo plis pale, Izo pi jèn, l ap fè mizik, moun plis tande l. Plis awogans. Anpil moun la a pè pou pa ta gen yon batay la ki eklate ant mesye sa yo anndan Vilaj de Dye. Te gen yon rimè avan ke mesye yo pa t anfòm antre yo, te gen dezòd etsetera. Yo te antann yo la a. Èske mesye yo pral kite emosyon pote yo ale epi frape? Èske pral gen videyo k pral fèt? Nou pa konnen. Men Izo la a, humm, an gwo ponyèt, an bon bandi rale zam li la touye yon sòlda ki te nan do Manno, mes chers amis. Ki reyaksyon lòt sòlda yo? Èske gen nèg ki pa pral dezète akoz sa? Alò se chèf mwen m konte sou ou ka defann mwen. Si m fè travay mwen byen mezanmi, fò w ka pwoteje m, dan le ka kontrè m pa bezwen dèyè do w. Èske baz 5 segonn li pral kraze? Nou pa konnen. N ap swiv depi ta gen evolisyon. N ap fè l ak menm lanmou menm kè kontan an. N ap vin kenbe w enfòme. Pa janm bliye non mwen se Wisly Jean. Abòne si w poko fè sa se trè enpòtan paske m vle touche bokou plis moun chak jou. Kite yon kòmantè. M ap ba w randevou rapid pou yon lòt sòti. Ke Dye de tout pouvwa beni Ayiti.